lan, sitou a Gode, nou wè gen lejète bò kote lidè yo oubyen responsab yo. Sitou pou entèvansyon ki ta dwe fèt depi mwa janvye bandi yo te anvayi komin Kenskòf. Ya. Donk jodi an ou vin patisipe la, e an tèm de aksyon, kisa ou wè ki merite fèt pou nou kapab sòti de sa nou ye a pa de lapriyè? Bon, kòm kretyen, m panse lesansyèl la, m sot di l, premye aksyon nou se lapriyè. E m panse aprè lapriyè la, nou kwè ke Lesenyè Jezi pral itilize yon fason pou ede nou konbat sa k ap viv, sa n ap viv nan kominote a. Men m panse, aprè aksyon priyè a nou sot mennen jodi a, n ap mobilize pèp Kenskòf la, jèn yo sitou, sa yo ki al lekòl, sa yo ki wè avni yo, yo ki gentan ensèten. N ap gade pou nou wè aprè nouvèl sa, aprè entèvansyon sa majistra fin fèt la, pou si Leta santral pa pran responsablite yo, nou pral chanje faz la, nou pral eseye wè kòman nou pral pran lari, paske nou panse se vwa sa nou genyen, e nou gen dwa sa. Nou espere ke Leta santral pa kite nou rive nan pozisyon pou nou ap pran lari, pou nou mobilize, pou nou chache sekirite, paske Leta dwe nou sekirite. E n ap gade dispozitif yo ki genyen nan Gode kote m soti, e aktyèlman la m pa ka ale. E nou gen anpil polisye, nou pale avèk kèk ladan yo ki gen bòn volonte. E lè n ap tande, analize entèvansyon nèg yo, nou wè nèg yo pa resevwa lòd. E nèg yo menm ap ankouraje nou pou nou chache sekou kote nou panse ki nesesè pou nou, paske yo konstate ke Leta ayisyen pa ba yo lòd ase. Bon, pou m ba w yon ilistrasyon, nou gen kèk peyizan ki nan zòn nan, ki alantou, men ki gen jaden yo. Yo te vle pwofite de prezans cha a nan zòn sou Adoken, lòt bò a, Depanse. Yo te vle pwofite de prezans cha pou yo t al rache jaden. E pandan cha ap fè ale retou, epi se yon istwa ki vrè, ke mwen, moun ki viv la esplike m, y al nan jaden an pandan prezans cha. E pandan y ap rache jaden an, yo konstate ke mesye yo sou tèt mòn nan, y ap bay blag, e cha ap sikile nan kòs. Sa ki te pouse yo kouri kite jaden an paske yo te wè cha ap sikile, bandi yo sou tèt mòn nan. E m panse kote nèg yo ye a yo trè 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 pridan. Si lapolis vle, si Leta santral vle, gen. Du mois avec une trentaine de pasteurs, certaines fois avec une quarantaine de pasteurs. Nou reyini avèk 80% legliz nan sant vil la et ses environs pou nou asiste avèk yon evenman parèy, se pou nou leve komin nan devan le trône de la grâce e dezyèmman pou Bondye kapab e delivre pèp sa anba men gang yo, anba men bandi yo ki fin anvayi nou. E twazyèmman pou nou kapab mande otorite nasyonal oubyen otorite gouvèneman yo pou yo pran Kenskòf o serye. Se te yon komin de pè, yon komin kote ou te konn vin pran detant ou. E jodi a ke notre chère commune de Kenscoff est livrée entre les mains des. Nou kapab remèt komin Kenskòf bay Letènèl, paske nou konnen batay la se yon batay ki a de nivo, li gen yon pati espirityèl epi li gen yon pati, nou kapab di yon pati sosyal. E pati sosyal la li fèt deja, paske lapolis a pye dèv, e nou menm anndan meri a tou nou pran anpil inisyativ, nou kolabore e nou travay pou pèmèt ke lapolis kapab jwe wòl li. E nou te panse l te bon pou nou te kapab lanse jounen de jèn sa a pou pèmèt ke nou kapab priye Lesenyè, pou Lesenyè kapab di yon mo pou pèp Kenskòf. E malgre anpil entèvansyon ke lapolis fè, men jiskaprezan bandi yo toujou rete la, y ap nwi popilasyon an. E se yon fason non sèlman pou nou priye Lesenyè, men nou pwofite okazyon sa a pou nou kapab voye yon mesaj bay otorite siperyè yo, asavwa les membres du CPT, asavwa les membres du gouvernement, pou yo kapab ankouraje travay lapolis ap fè, pou yo kapab ranfòse yo, pou kapab ba yo plis mwayen, pou yo kapab demantle gang yo k ap bay pwoblèm anndan kominote Kenskòf, paske jan sèvitè a sot di talè a, moun Kenskòf viv de lagrikilti, e nou kwè lapli ap tonbe. Moun yo bezwen kite sit yo, moun yo bezwen kite devan pòt kay moun pou yo kapab antre lakay yo, pou yo al travay, pou timoun yo kapab ale lekòl. E sa k fè n ap lanse yon kri dalam pou pèmèt ke Leta kapab sipòte oubyen Leta kapab ranfòse travay ke lapolis ap fè anndan komin nan e poukwa pa pou lapolis kapab entansifye operasyon yo pou pèmèt ke yo kapab non sèlman demantle bandi yo men poukwa pa pou kapab libere otaj yo paske pandan bandi yo antre anndan komin nan yo kidnape plizyè moun don nou genyen Paul Vergenty ansanm avèk sè li ke mesye yo te kidnape nan zòn Kafou Badio e gen anpil lòt moun tou yo kidnape nan zòn Kafou Bèt e n ap mande otorite leta yo pou kapab ede nou pou pèmèt ke moun sa yo kapab jwenn liberasyon yo e poukwa pa pou komin nan kapab libere pou lapè avèk sekirite kapab tabli anndan. Inisyativ sa a sòti ki kote pou nou te fè òganizasyon gwo jèn sa yo? Bon, inisyativ la sòti dirèkteman nan meri Kenskòf ke mwen menm mwen ap dirije antanke pastè. M te jije bon pou m kapab rankontre poukwa pa oubyen envite tout pastè anndan kominote a pou nou kapab ini nou ansanm pou nou kapab remèt komin nan bay Lesenyè. E nou kwè ke Lesenyè ap jwe patisyon pa l la pandan leta, pandan lapolis ki gen wòl pou pwoteje, sèvi ap jwe wòl pa l la, men nou panse ke Letènèl ap aji pou pèmèt.